Hello to you! Kòman nou ye, kòman nou ye? Bon, timoun ki te prè pran kantik. Jodi a m fè yon gwo sezisman. M ap tann yon limena k ap pale avèk yon lòt, li fè konnen ke, Oh, jan m wè dam sa t ap ouvè kò l la. M panse se yon jèn moun wi. Fi a gen pitit 25 an, se yon granmoun li ye wi. Ah bon? Kisa granmoun pou nou? Kisa granmoun pou nou? Paske m wè mantal nou ba anpil. Sa pa menm rezime a yon ti grenn pwa menm. An si yon moun gen pitit 25 an, 30 an, 40 an kounya, granmoun ou ye pou sa. Hehey! M pa t ko konn pati sa. Ban m di nou yon bagay, m pral detaye sa k yon granmoun pou nou. Paske m wè nou menm, Ayisyen, granmoun sa vle di cheve blanch, granmoun vle di tete tonbe, granmoun vle di dam misyonè, granmoun vle di mete jip long, Kòsaj manch long, tout moun ap rele w manmi. Sa pa vle di granmoun pou sa. M pral ba w definisyon granmoun, limena. Ou wè yon granmoun, ou ka gen dizan w se yon granmoun, ou ka gen ventan w se yon granmoun, an menm tan tou ou ka gen trantan ou pa menm yon granmoun menm. M pral ba w sa k definisyon granmoun. Granmoun se lè w respekte tèt ou. Granmoun se lè w respekte Bondye. Granmoun se yon mòd de vi. Granmoun se yon tanperaman. Granmoun se lè w gen karaktè lakay ou, moun pa ranse avè w. Ou granmoun lè sosyete a ba w respè. Ou granmoun lè w chita, ou fonde yon fwaye, ou voye pitit lekòl, ou met fanm nan fanm ou, bòbòt ou p ap flannen tout kote, lè sa w se yon granmoun. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou p ap bay vagabon pyafe sou ou, ou se yon granmoun. Ou pa nan tripotay, ou se yon granmoun. Wi, lè sa w granmoun. Ou granmoun lè w pale, moun tande w e moun bay sa w di enpòtans. Yes, sa se yon granmoun. Se pa cheve blanch ki fè moun granmoun. Gen anpil nan nou la, menm a 50 an nou p ap janm granmoun, se tinedjè, ti bagay n ap ye. Menm yon bebe p ap tande konsèy nou. Granmoun se yon mantalite l ye. Ou granmoun lè w ka responsab tèt ou. E sa k fè depi w kite kay paran w al peye bil ou gen nèg, granmoun ou ye. Mwen menm m pa ka konprann kòman fè granmoun se paske w gen pitit 25, 30 an. Ki bagay sa a? Bon se yon fyète l ye wi. Lè yon paran chita, hein, manman yon jenn ti gengenn, li marye pitit li, voye pitit li lekòl pou pitit ou la, w ap gade pitit pitit ou la, se bèl bagay. An kounya m pat konnen mezanmi si w moun met frechè sou ou granmoun ou ye, enben banm di nou yon bagay cheri nan gran peyi n ap viv lan wè mwen menm menm a 70 ans premye rid ki ta parèt bò je m, m deja gen kay doktè pou m ale pou m fout yon kout botòks pou l kou pa efò figi m rete jèn. De tete yo ta tounen de vye ti chosèt, oh m gentan gen medsen cheri k pou remonte yo, oh yes si se pou sa m pral hee enben m pap janm granmoun. Gade medam, ouvri je nou tande sispann pale tenten, sispann pale nenpòt kòman. Sa nap di a la pa bagay granmoun. Rele sou kò nou, bann enbesil. M pap bay ankò.